Ak non sèlman m ka wè tèt mwen la nan plas jèn demwazèl sa, w ap mande ki relasyon nou bati avèk jèn yo? Konbyen jèn ki kite legliz pou mòd de konpòtman sa yo? 60 pousan a 80 pousan jèn kite legliz apre high school. E nan top two of the top five reason ki yo kite legliz, se paske jijman moun ki nan legliz, kritik moun ki nan legliz, dezyèmman, yo pa santi yo gen yon koneksyon, pa gen yon relasyon avèk moun ki nan legliz. Yo, there is no relation. Niki, m pa konnen si w wè menm bagay la. M wè yon awogans, yon ego and pride, yon inyorans, yon lack of compassion and humility. Sa pa fwi de lespri. Non. Li ap eseye avili ti dam lan, li avili tèt li. Li ap eseye ekspoze ti dam lan, li ekspoze tèt li. Because sa l demoutre de tèt li, se pa yon moun k ap sèvi Bondye vre. Nan sosyete a kounye a, it's like the person behind the pulpit is getting more attention than the person on the throne, than the God who is on the throne, than Jesus Christ, ki vrèman danjere. Lè se moun ki dèyè chè a ki ap jwenn plis atansyon ke moun ki sou twòn nan. That's the problem. Dènye tan sa yo, lè n ap gade sou chè yo, se sa nou wè. Nou wè lachè, tou senpleman. Se lachè. M konnen nou se imen, se vre, men lè nou vin pote pawòl Bondye, m pa santi nou son kondiktè pou Lesentespri flow, pou Lesentespri pase. M plis wè lachè k ap depoze. Mwen wè lachè k ap pèfòme. Pandan l ap di ti dam lan pa gen dwa al pèfòme, li menm li t ap pèfòme tou. W ap montre vrè relasyon avèk Bondye. Nou pa ta dwe tou non frèt pou n ap blese lòt pwochen nou, men nou ta dwe ap nouri yo. Pouka nou kite pawòl nan bouch nou, pouka nou kite lang nou tounen yon razwa pou ap sizle, pou ap fann kò frè nou, kò sè nou. They not teaching the fundamental part of God, the gospel. They not reflecting the fundamental part of the gospel. Their emotion over the word. That's it. Their perspective over the word. The culture over the word of God. The tradition over the word of God. The customs over the word of God. Jan yo te leve a, se sa k vin pawòl Bondye. Jan yo wè bal la, se sa eksperyans yo, se sa k vin pawòl Bondye. E pa djòb nou kòm kretyen pou n ap avili moun. Gen de fwa se Bondye ap eseye kache w pou l prezève w, pou w ka viv destine w. Bondye pa fè pitit li wont. Gen anpil de fwa nou vini pi gwo opozisyon Lesentespri. Se nou menm. Anpil lidè vin se yo k pli gwo opozisyon levanjil la. 'Cause the thing is, the moment ou gen ou vin pote pli ou gen plis atansyon sou tèt ou ke twòn nan, ou gon pwoblèm pou levanjil la.